Manman gen liy. Biw. Voye, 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 biw. Voye, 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 biw. Voye, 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 voye. Voye. Voye, manman. Biw. Biw. Bon, anfen. Voye m pran. Rete la. Rete la, rete la. Meni. Meni, meni. Ok, ok, ok. Meni, meni. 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 Oh. Meni. Se ki? Woy, papa. Jezi, sa m al fè la? Bon, m te di mèt kay la m ap rele l. Poukisa l oblije vin la? Ah. Kounya sa m pral fè la pou m bay kòb sa? E kòb la l vin chèche wi depi w wè sa. M ap ouvri wi. Bonsoir. Bonsoir. M ka antre silvouplè? Poukisa? Bon, w te ban m randevou jodi a, m te vin chache kòb la. Men m te ba w randevou, m te di w m t ap rele w. M potko, èske m te rele w? Oh, cheri. Paske m bezwen kòb la ki fè m vin chache l, ou ban m plizyè randevou, ou pa vini. M t ap al kote w wi, paske espwa m te genyen an m al kot moun nan. M pa jwenn moun nan, m pa wè moun nan la, e sa k fè m pa t rele w pou m te pote kòb la ba ou, men m panse nan jou yo kanmenm m t ap rele w. Men cheri, m pa nan espwa la ankò, paske jodi a dènye jou, paske m p ap deplase la pou w pa ban m kòb la. Lè w di w p ap deplase, m pa genyen, m pa genyen vrèman vre non. Bon, m pa konnen, paske m bezwen l mwen menm, m p ap deplase la si m pa jwenn li. Ou konnen kiyès mwen ye. M nan kay la depi lontan, m pa konn ba w rat. Ou konnen, e bon kliyan m ye. Depi lontan m nan kay la, m konn ba w ratman lajan. Ou pa konn ban m ratman, men kounye a si w pa gen kòb la cheri, fè m konnen mari w p ap travay. Ou gon fason w ka jere m, k ap gwòsè w pa konnen ki pa ta wè la, ki pa ta renmen. Kòman gad gwòsè m nan? Kounye a e nan gwòsè m ou vin wè la? Poutèt kòb kay ou a? Enben oke cheri, ban m kòb la. M pa gen kòb la, m pa gen kòb la. W ap tann mwen pou m ba w kòb la? Ban m deplase la ou pa ban m kòb la. Kale m lajan m. Enben sa w ap fè a, enben met men nan kòlèt mwen. Li pa twò ta pou mete w deyò madanm. Kale m lajan m. Enben met men nan, enben met men nan kòlèt mwen non. Met men nan kòlèt mwen. M ap deplase la pou w pa ban m lajan m. W ap kale m lajan m. M konnen mèt kay e konsa, e konsa nou ye. Lè sa bon, nou ansanm avèk moun nan, lè sa pa bon, nou vire kont li. Pa gen pwoblèm. Men jiska prezan la ou k ap di l la, m p ap deplase la ou pa ban m kòb la. Enben oke mesye, enben oke, m pa nan tout literati sa ansanm avè w. Tann mwen la m al chache kòb wa pou m ba w. Tann mwen la. Ti m tann ou la. Ke, tann mwen la m al chache kòb wa pou m ba ou. Tann mwen la. Ou gon frekan nan kò w ki tan wè gwòsè m. Sa gwòsè m wi. Gwòsè m e pou mari m li ye wi. Mari w tou p ap travay. Nèg frekan. Enben m ap tann ou la madanm. Tann mwen la m al chache kòb wa. M ap krache atè a la pa kite chèch. Oh. Sa w ye men polis ou ye? Bon polis nan mouda. Polis la nan kay mwen an la. Alon tenten mesye. Ok madanm. E frekan yo frekan. M ap fout fèmen anndan la menm. Lè mari m vini, m ap fout, m konnen 2 jou mari m ap fè deyò. Lè l vini epi m a ouvè pòt la, l a jwenn li anndan. Yo frekan pase m fout di l djabouk la poko peye. Li pa konn se nan djabouk moun ye isi a. Mèd. Rete la. M fèmen pòt la. Gad yon erè m t ap fè. M ap fout fèmen entènèt la tou. M konnen l a jwenn aksè pou l rele moun. Y a vin mete l deyò. Kaka. Kaka la w ap rete. Oh! Nan 4 èdtan pase m pa janm wè dam nan mesye. Dam nan banm randevou. E m fè l konnen se manman m ki mouri, m voye yo mete l nan mòg y ap mande kòb la. Moun sa yo, lè w nan afè avèk moun sa yo papa, e pakèt bagay wi menn. Oh! Oh! Medam nan fèmen m anndan wi mezanmi. Oh! Menm wifi a dam, nan kisa m pran la? Medam nan fèmen m anndan wi mezanmi. Pa gen moun, vwazin! Vwazin, pa gen moun? Men lòbèy, men gade nan kisa m pran, Jezi. Anmwey, pa gen moun? Nan kisa m pran la? M cho anndan wi mezanmi. Se. Kiyès? Se Naïka, chérie. Madanm. Oh, kòman w ye? Ki bon vant? Kòman w ye, chérie? Sa te regle menm. A ba nou la, kòman w ye? M anfòm, wi. Ou p ap chita, chita? Oh, m pa chita, pitit. Hey, madanm, oh. Ou wè m mache a tout fizi m bò. Mezanmi. Fizi m. Oh, oh, a pa nan nwit li ye, mezanmi. Gade nan kisa dam nan mete m la. Epi m grangou, wi, mezanmi. Oh, mezanmi, dam sa fè twòp tan. Depi w aple fucking chet ayisyen sa yo kay papa, e sa k pou rive w, wi, men. Gade yon lòbèy, men. Epi m bezwen al lakay mwen. Mezanmi, nan kisa dam nan mete m la? Epi pa gon vwazen la, yon vwazin la ki ta pou mete m deyò non. Jezi. Depi m rat m resi pran nan pèlen. Moun nan di w pral chache kòb ou gade sa l fè w. Sa konsin li li menm avèk vye nèg li a wi. Konsin li. Li bezwen pou nèg li a vin bat mwen anndan. Enben yo pa ka bat mwen non. Epi nèg sa yon nèg ki pa menm gen konprann la. Li ka sasinen m ak kout manchèt anndan. Gad kote m pèdi lavi m non mezanmi. Hey! Bon m pa konn kilè m prale. Kisa m pral di madanm mwen menm? Kisa m pral di madanm mwen? Men m pa. Pitit, ou wè m mache a tout fizi m bò kot mwen. Sa k pase menm? M gen pwoblèm madanm. Sa k genyen menm, sa k genyen? Ou sonje mesye k te lwe m kay la? M sonje. Ou konn depi ki tan m t ap nan kay sa? Wi, wi, m sonje. Ben pitit, mwa sa, nou pa ka peye mesye a kay la akoz mari m pa travay la. Ou konnen bagay djabouk sa yo se tèt chaje. Yo pa peye moun bagay. Nou vin pa gen kòb, nou raze. Kote talè a la, mesye a debake sou mwen, men m te gentan di l, se mwen k ap rele l pou m vin pran, pou l vin pran kòb la. Li debake sou mwen ou menm. M anndan an, lè m mande kiyès, mèt kay. M ouvri ba li, li di men kòb la l vin chèche, manman l mouri, sesi sela. M di l m pa gen kòb la, m poko gen kòb la. Li di m ou konnen mari m p ap travay, kòman m fè pa gen kòb. Ou wè, ou konn sa l pèmèt li di m, tan l frekan, o men gwòsè m sa, o si m pa gen kòb la pou m fè l yon lòt fason. Men ni, men ni, lè y ap mache, men ni, men prèske gen 2 zè tan la. M pa ka di anyen, m pa ka rele madanm mwen, kounye a l ap fè tèt cho, men madanm mwen ap lè moun sa yo, men ni, m grangou. M p ap di anyen mwen menm, anyen m pa ka di mwen menm. E fò m antre lakay mwen mwen menm. Mwen menm m antre lakay mwen. M pa vle moun sa yo kay mwen. M tou gen dòmi la mwen menm. Mwen ni Jezi. M santi m ta pran mesye sa nan kòlèt men m oblije konnen mèt kay li ye, m mete ba pou li. Men sa k pi bèl nan listwa a, m fèmen anndan kay la. Kisa? Ah ah! M fèmen anndan, kounye a la anmwey l ap rele anndan kay la. M fèmen anndan. Ou fèmen l? Oh, m fèmen. Kounye a la, ou konnen mari m pa la e 2 jou l ap fè. M fèmen pou 2 jou anndan kay la. Lè mari m vini l a wè l. Kisa? Kounye a la m di, pito m vin kote w, epi m a pase nwit la kote w la. Ok, pa gen pwoblèm non, w ap kapab dòmi. Pitit, m konnen w p ap gen pwoblèm sa, paske e baz nou ye. E depi lontan nou baz. Wi, tèt chaje, wi, p ap gen pwoblèm. Non, m fèmen anndan kay la, m ap fè yo respekte lokatè. Lè yon moun lwe kay nan men yo, se pa frekan pou yo fè ansanm avè l. Wi, wi, egzakteman, egzakteman. Mèt kay sa yo dezòd anpil. Yo toujou wè nan gwo gwo fanm nan mouda madanm moun pou yo fè frekan. Ala frekan avè w pitit. Hey, anmwe, sa t rive menm madanm, di m non. Nou la, nou poze. Hey, mwen e gwo sèlman ak gwo bèl. Oh, Senyè papa. Oh, mezanmi. Apa m. Shanaïka, Shanaïka, li jou wi. Woy. Al gentan jou cheri. Wi l jou wi. Fatig wi pou nou ale konsa. Tèt chaje. Oh nou tout gentan leve. Wi nou gentan leve wi. Menm bebe leve tou. Menm bebe leve. Tèt chaje. Apre sa sa. Kòman w te pase nwit ou anfòm? Trè byen wi e pou ou? M anfòm mwen, ou konnen. Ok. oblije, m pral fè twalèt mwen la, m ka ale. Ou konnen m fèmen. Ok. WC a anndan. W ap jwenn tout bagay nan douch la. Enben ok cheri, bye. Dakò, dakò. M ap vini, baby. Apa ji toujou sou mwen, medam yo poko janm vini. Nan kisa m pran la mezanmi? Nan kisa m pran la? Mezanmi kounya madanm ap tchòtè ta pou mwen. Emi, yon bagay la mezanmi. Emi manman m nan mwen gen kòb la pa m tann. Emi, emi, nan kisa m pran la mezanmi? Nan kisa m pran la? Gade fucking tchòt bagay. Depi w ap lwe fucking tchòt Ayiti sa w kay. Mezanmi, oh men, mana kwen ya. Oh mezanmi, nan kisa m pran la? Gade sa dam nan fè m. Gwo, gwo, gwo tèt li al bezwen vin jwenn mwen nan. Gwo tèt li al bezwen vin jwenn mwen nan. Emi l pa t ka fè mwen tande. Emi, emi, e konsiy yo. M ap di.